Pa pou mwen, pa pou mwen. Sa k pou ou a? Se pa mwen li ye? Kòman pou ou ye a? Ou wè nou, ou wè nou. Ou pa wè fanm nan menm l ap gade w ap vin di sa. M byen kanpe yon kote epi ou fanm nan gade. E mwen l gade, mwen l gade. Ou tou lèd pou menm. Tou lèd. Ou wè fanm sa la? E mwen l renmen baz. E mwen k ap rive. E mwen k ap rive. E mwen k pral koze avè l. Non baz, non baz. Ou wè nou tou lè de prale. Nou tou lè de prale baz. Pou nou de al koze yon sèl fanm. Wi. Swa m ale swa nou tou lè de ale baz. E si w pa bon? Pran mouche w ou mèt ale. Ale? Non, ou mèt al koze. E ban m kèk ti teknik. Non, non, ou gen teknik. Non, ou cho pou al koze, al koze. Ou asis twòp monchè, ban m kèk ti teknik, ti bay ti, e pa ti bay teknik Windows yo non, bay tankou ti teknik, bay sa pou m bay, men ou pa ka ban m kèk ti teknik. Kòm se la. Kòm se fason pou kanpe bay sa yo. E detache sa. Mèt detache. Li prèske rive wi menn. Kòmsi w ap rive sou li, w ap sal. Kòman, a vle di m ap salye l apre sa m ba l yon salitasyon? W ap salye l, w ap di l bonjou oubyen bonswa oubyen sali menm. Ah ok, apre sa kisa, m ap tou renmen ansanm avè l? Oh, pito bagay yo te fasil konsa monchè, ou poko koze a moun nan epi w ap renmen avè l. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Epi apre sa, lè w fin fè tout bagay sa ou mande l non l, epi w antre nan manman penmba. Ok, ok, n ap di, n ap di. Enben ale. Hey, lady, lady, lady. Bonjou, kòman w rele? Konsa menm. An, ou rele konsa menm? Non, m rele Christy. E ou di konsa menm? Pale cho non, enfòmasyon w ap mande? Ah ok, so ou konnen m on ti jan kontrarye, m mande w kòman nou di konsa menm. Ok, nan zòn nan w rete? Wi. Ah ok. E. Epi apre sa, lè w fin fè tout bagay sa, ou mande l non l, epi w antre nan manman penmba. Ok, ok. Ban m antre nan manman penmba a non. Kòman sa? Sa k manman penmba a? Sa m di w la l pa bon? M pa konprann sa w di la non. Ah ok, ban m di w yon lòt bagay. E m ka di w yon bagay avan m koze ansanm avè w? M ap koute w, ou pral koze avè m? Non, yon bagay m te vle di w avan m koze ansanm avè w. M ap koute w. Ok, ou konnen m love ou anpil. Kòman sa w love mwen? M love ou, m love ou bagay sa yo, m love ou. Epi w di w pa pral koze avè m? Ou konnen lè w di yon moun ou renmen li, koze w ap koze avè l? An e menm bagay la, an e koze m koze avè w la. Kòman w ap di m anyen serye menm m ale an wozo. Sa m konnen, sa k tonbe, sa k tonbe. Tout bagay se top wi menn. Se vre? Li tou reponn ou. Li di l ap ban m repons lan pita wi menn. Poukò w ap kriye a?